Bonswa mes amours, non pa mwen se Ketura. Non pa m se Ketty. Non pa m se Stacy. Si nou bezwen plis bagay toujou se kòmante, abòne, like, pataje l. Epi w ap jwenn pi bèl bagay yo sou Monica Juste. Hey! Gwo mizik, w al tande papa. Ou pa kwè se li, pa kwè. Li menm papa, w al tande. Li menm vre. Wi. Mwen menm m pale w. M pale w. Paske se timoun ou ye. Timoun ou ye, m pa ta vle pou malè mal rive w. Epi tou ou konnen se yon timoun m renmen anpil. M p ap dakò pou vin fè nenpòt bagay la. Yo konnen m pa nan rans ansanm avèk timoun tou. E depi w panche mal, mwen menm m ap tronche w. Ou konn sa deja. Ou konprann sa m di w? Wi, papa. Ou konn sa. Wi. Men, afè bagay m tande w ap pale ansanm avèk moun, sesi sela selaba, bagay sa koupe m sa sèk. Manti, papa, manti, m pa t ap pyès pale. Enben, m ap di w sa byen. Kit ou t ap pale, kit ou pa t ap pale, koupe m sa sèk. Wi, papa. Tande sa m di w? Wi, papa. Pase manman w pase li kite w isi a nan men m, depi lè w te ti bebe ou potko menm ka mache. Se nan men m ou ye la. Ou konprann? Wi, papa. M pa ta vle pou vin tonbe nan erè. Ou konprann sa m ap di w? Wi, papa. M ap pale ansanm avèk ou, men w ap boude sou mwen. Wi, papa. Wi, papa. Enben, se sa. Mesye oo, ti gason sa tèlman visye w pa ka kwè l. Ou kwè se dèyè manje l vin, ou kwè se bagay serye l ap di. Ou kwè pandan m pa, tout tan m pa la yo Ketty ta sòti. M pa kwè bagay sa, Ketty twò dousman. Antoulèka m ap swiv li byen pou m wè. Pandan m ap pale ansanm avèk ou la, kote ti nonm nan? Li la wi papa. Kòman li la? Mwen menm m pa janm fouke ansanm avèk li. Non, lè l vin la ou pa la, ou konn al nan jaden. Lè l vin la w al nan jaden. Se sa. Pase m pa ta, pase si yon timoun antre nan lakou m, e paske m konn manman l wi ki fè m kite l chita la ansanm avèk ou. Ou konprann? Pase gon seri de ti mesye k ap mache nan lari a, yon seri de chen nwa, sa m pa rele yo ti mesye, yon seri de chen nwa m wè k ap mache, se nan lakou moun yo bezwen jape. Mwen menm yo pa ka vin jape isi a. M pale ansanm avèk ou, jan w wè m di w la pitit. Jan w wè m di w. Kontwole w, kontwole w pitit. Kontwole w. Kontwole w. Pase ti mesye sa yo, se pèlen yo y ap voye. Sa yo pran, yo pran. Men mwen m konnen tou mwen menm anba m. E pa isi a. E pa isi a. Pase mwen menm m pa nan rans. Sa k pase mal la m ap tronche l. Se lòt jou lè m te voye w la? Wi, se sa k te genyen. Bèlens vin kote m, l ap esplike m anpil bagay de ou. Bagay sa yo m pa janm ko tande yo mwen menm. L ap di m ou dis ou dat, m pa janm ko tande bagay sa yo. E pwòp li sa, sista. Li fè m pa gon san pou li ankò. Li visye e l fèzè. Ok, ban m di w non. Antoulèka, di m non, èske w renmen? Se kesyon sa m ta renmen konnen nan bouch ou. Bon, sista, poukisa kesyon stupid sa a menm? Ey bay, ou konnen m alèz avè w, ou ka pale avè m, e pa m ou ye. Menm si w te fè m kou a vre, e pa m ou ye nèt. Yo voye manje ban m ou pran vyann nan. Ankò m malad la, m konnen sa. Men e pa m ou ye ou m gen sèlman. Bon apa bouch ou pa gou, vyann nan e mwen k pou manje. Men ou ta pase men nan tèt m ou di pa pran yon kiyè. On sèl vi gason gen papa, tout manje w e pou mwen. M konn sa, m konn sa, men ou ta pase men nan tèt papa, pa pran yon kiyè, m konnen w ap tranble pou yon kiyè. Ah papa, bay bay papa, bay bay seri. Mwen m la m ap tande w, e pa m ye, m p ap kite dyab manje w. Papa m gon pwoblèm. M gon gwo pwoblèm depi aprè m pa alèz. Ou ka swiv la wè m, wè m. Bon, yè swa menm, pandan w ap di m ou gen pwoblèm, yè swa m sispèk ou pa dòmi menm non. Paske yè swa, nan lè m leve, m tande gon bri fèt sou tòl la, m leve, je w klè. Ah, gon bagay k ap domine m. Jèn gason w te ye tou, m vin kote w la papa, m ap pale avè w la ban m konsèy. Paske ou te jèn jan tou, nou alèz papa, pa gen anyen m kase w. Gon ti dam papa, ti dam nan ban m pwoblèm. Kòman li ba w pwoblèm nan? Li ba w kou oubyen m pa konnen? Papa, pito l te ban m kou l fini. Mwen m konnen lekòl, m panse kèk pwoblèm lekòl ou genyen, ou desann, ou pa fè mwayèn ou te konn fè. Non papa, m wè ti dam nan, m renmen l papa. Mwen poze w yon kesyon Kitty, fò w reponn mwen dirèk ok. Non m poko renmen sista. Lè m renmen m ap di w. Lè m vin la li di m yon bagay li wè pou ap di m bagay. Antoulèka se lekòl m konnen w ye. Antoulèka si w ta nan rimè, m ap fè matant mwen koupe tout, tout bagay, tout sa l t ap voye ba ou, ni kòb lekòl, ni bagay pou al lekòl, m ap fè l koupe tout. Bon sa w gen w ap fè kòlè konsa? Bon m di w m pa renmen, bon e si m di w m renmen menm? Oh. Nenpòt 3 fwa papa. Tout lòt jou la. 3 fwa ou pale yon fanm li pa dakò non. Non papa. Wè mwen, mwen menm ou wè, mwen menm ou wè la. M pa konn pran inèdtan non pale avèk fi non. Se renmen, sa k fè e kote w m vini an papa? Paske mwen menm, m danje. E sa yo di m, yo fè m konnen ou k te jènjan nan bouk la. M vin kote w ban m yon bon konsèy la pou m wè sa m ka al fè papa. Di m sa, di m sa k pase w la dirèk. Papa m pale avè l 2 fwa. Twazyèm fwa m rankontre avè l, li di m papa l mouri, manman l mouri, l ap viv ak yon gran sè l. Men yo di m se a djak papa. Papa l mouri, manman l mouri wi. Wi. Li ban m yon nimewo, nimewo telefòn nan pa bon. Epi l di si pou l ta renmen avè m, men kay gran sè a pou l ta mennen m. M pa mwen menm ki pral kay gran sè a non papa. Bon, kite m di w, kite m di w yon koze wè. M anba jaden la, m gen 2 wi. Mwen se klè a tou 2 wi. Ou pa janm ko al kote m nan pou w di pa, monchè jodi a m pa mete w biten non. Pou e koze fanm ou vin tankou ou bay ti kòk ou mi. Pa m pa kase kle pa. Ou pa kase kle. Ankò m renmen w nan ou sa vle di ou fin kraze nèt. Ah epi gon yon kouzen manzè ki kanpe kap banm pwoblèm. Chak map pale avèl m pa konn kotel soti li vin lap vin deranje. Fanm bon teknik sa jounen jodi a tande. Wè whatever ki moun ou wè kap baw pwoblèm nan lakou. Fò w konnen w nève m, paske se yon sèl sè a m genyen. Ou tande sa m di w? M pa ta swete anyen mal rive w nan lari a. Oke? E m ta swete sa w di a, kenbe l. Bens te vin la Bens, te gen manje la a? Bon m di w non, pa konnen m ap pale a matant mwen de afè lekòl ou a. Epi mwen t ap bwè yon diven. Epi tèt mwen bese. Lè m leve tèt mwen, anfen, Bèlens bwè tout diven. M tèlman sezi! Anfen, sa m santi m te ka fè l la, m ba l legen. Timoun e menm jan a ti chen yo ye, mache a ti marinad nan pòch ou ti 5 goud kòb monnen. Tande! Lonje ba yo. Epi w ap wè kòman y ap alèz avè w. Bon e ou y ap vann kay la, e ou menm y ap di tout koze yo nèt pi mwen. Papa, enben ok. Sa w bezwen fè pou ou menm? Papa, mwen, bon konsèy ou ban m pawòl jèn jan yo pou m al renmen a fanm nan, mwen m vle renmen a fanm nan. Papa l mouri. Wi, manman l mouri. A yon gran sè l l ap viv. Ou renmen l anpil bòy? Oh papa, sa, si gon bagay ki plis ke renmen e li m ye. Aah, se sa k fè w pa t ka di m papa. Menm si w ap tranble pran 2 kiyè e l ou plis renmen? Renmen l anpil. Enben wòch, pitit mwen sa m ka di w. Pa ba l manti, pa viv nan manti avè l. Wè nou pa genyen, men nou manje joumou nou. Nou manje farin nou ansanm. Pa ba l manti di w gen sa w pa genyen non pitit mwen. Ok papa. Paske mwen se yon moun a respè m ye. Ok. Toujou ba l verite. Menm si w konnen ou ka dire nan yon koze, men toujou bay moun nan verite. Ok papa. Menm si w konnen verite a l boule ba li l. Paske nan manti wè, pandan w ba yon manti, manti a pi bèl. Epi nan dèyè lè yo vin konnen se manti w bay pitit mwen, m pap ka fè anyen pou w non. Fanm e nan manti pou viv avè yo wi men. Sitou fanm nan e an Ayiti li ye men. Yow frè, se vre ou viv nan manti avè yo men e lèl vin dekouvri manti ou tap ba li? Ki konsekans kap genyen? Yon jou nou ba yo konvenk li kanmenm monchè. Ebyen fanm nan sitou e Ayiti li ye mwen ki bò. Non e ou menm ki di e dyaspora w ye mwen m pa konnen. E pa lòt jou map pale avè w la ou di cheri m pral vini bagay. Ki bò w te ye menm? Ah monchè, yow, se vre men m fin bay manti a men m santi m demare men m pa ka mache, m ap krache. Men di m kisa w ap fè? Kisa w vle fè menm? Yow non m poko konnen. Kay la la sèlman. Machin men. Kilè w ap mennen m wè kay la menm pou m. Kilè w vle? N ap planifye sa men. Di m menm. Ebyen mwen m toujou prè, depi w prè di m sa. Ebyen ok, m ap just tcheke w epi tout bagay ap fèt nòmal. Èske w kwè fanm nan renmen w? Chak tan m toujou poze w kesyon sa. M pa ka konnen. Gen de bagay la, swa l renmen m oubyen l renmen lajan. Ok, ban m poze w yon ti kesyon ankò. Èske fanm nan pa janm rele w sou apèl videyo? Jan moun sa yo sou moun? Monchè, e sa l t ap diskite avè m la pandan m t ap pale avè l nan telefòn la. Bagay m pa konn ki bò w te nan wout la men w pa t twò lwen paske. E sa l t ap diskite avè w? Li di m konsa, li rele m sou apèl videyo men m pa pran l. Kounye a la l vin ap pale avè m. Ok, lè l pale avè w sou sa, sa w di l? Oh, m di l telefòn mwen tonbe, kamera devan kraze. Oh, ou dyaspora telefòn, ekran telefòn ou kraze. Li di m sa, kounye a mwen m di l konsa, ou konnen m al travay ni maten ni aswè, m pa gen tan pou m al achte telefòn nan. Epi w sou bouzen la men yon goud ou bay nan mouda w. Gade enterese, gade frè m ye. Li frè m wi monchè, ou t pral konnen men, e ou kap konnen si may kòb menm. Yo, de tout fason, sa pou fè, e di fanm nan wap vini. Di fanm nan wap vini. Men fò n al planifye, fò n al ranje bagay kay la anvan, fò n al. Pwoblèm kay la genyen. Fò m al vizite pou m konn tout chanm yo, pou m konn kisa m ka fè, bagay sa yo. Yo, sèlman lè wap bay la fanm la. Ah monchè, men bagay dezòd ka fèt, kòman fè w la? Fanm la monchè, pou mwen. Men yo, fanm ba ou di wap vire dèyè, w al nan dèyè fanm ba, wap plede bay moun blòf. Ah monchè, fanm nan ap banm manti monchè, m pa janm wè fanm nan depi lè l sot lakay la, depi lè m te di w li sot lakay la. Pa janm ale ankò non men. M pa konn si se paran l k ap ba l pwoblèm, m pa konnen si se nèg ki te rele l la. Afè nèg sa nan tèt ou toujou menm. Ok sista, banm di w non. Matant ou te mande m pou ou, ou konnen m te voye w pa t la. Li mande m pou ou, li voye salye w. Ok, mèsi. Lè w pale avè l ankò salye l pou mwen. Si ta prezan m pa ta la. Ebyen ok, banm di w non, m prale nan kou a la wi, li a prèske rive. M pral chanje m pou m ka ale. Ou tande? Piga w fè dezòd non! Ou tande sa m di w? Wi sista. Ok. Lè yon moun pa gen manman wè. Li pa gen papa. Li gon gran sè l sèlman, bagay yo pa piti. Fò gen gran responsablite e fò pran moun nan, se yon moun de kad, fòk ou tankou jan yo konn di a ou bati rèv ou avè l pou w viv byen, pou w pa vin fè m wont, pou moun pa vin voye bagay la e m deja konnen malere m ye, pito m kenbe respè m. Ebyen papa genlè nan tè ou gen yo genlè fò ta gate yo nou pou m pati paske. M te gen m te gentan gen pwojè a wi. Pase m wè tout moun yo ret repoze kann tè, lontan m te, m pa t dous la, lontan m te rive nan aso, m pa rete, yo arete m wi. Men si te gen kounye a, m pa t ap la, ou pa t ap la. Nou pa t ap nan manje farin nan, nou te ka manje farin wi lè kè nou kontan. Lè kè nou kontan. Men pi mwen m ap, m sou pwojè a la, ou konnen ki te di t ap vin wè tè a la. M ap degaje m pou m wè sa m ka fè pou ou. Pase se ou menm sèl m genyen, fò w viv byen. E ou alèz avè m. Ou pa bezwen pè pitit mwen, m ap fè tout efò wi pou m fè w alèz epi se a tou, tout moun ka konprann yon moun, mwen menm m pa nan bay manti. Ok papa. Epi sa depan sa l di w, mwen menm, mwen menm tonton Djakout, m ap rive kote l epi m sipoze, li sipoze konprann mwen. Ok. Li sipoze konprann mwen. Sèlman, pa bay manti. Epi tou, pa pwouve l vye bagay pandan w pako renmen avè l. Ok papa. Pou l pa wè w ak lòt moun. Pase fanm, fanm pa janm pa jalou non. Oh. Yo vin ba l. Hein? Wi. Kòman ye frè? Bien la. Ou se? Se La Roche men. Ou se La Roche? Yeah. Mwen menm se E pa ti bway m te tap pale avèk kouzin mwen lòt bò a? Wi men. Hein, e bon, sa w gen w ap vin, sa m pral, sa m pral fè desann. M wè w nan zòn nan la menn. Ou wè m nan zòn nan, zòn sa zòn fò? M wè Kitty ret la menn. Kitty? Ou ta renmen kote l rete? Wi. Vin ba li. Ou ta renmen kote l rete? Wi. Ok. Ou gen kòb? Wi, sa va, m pa konn konbyen kòb ou bezwen men m gen kòb. 100 goud. Pou m esplike w kay la pou w ka ale. Ou dakò? Esplike m, ou mèt esplike m, m ap ba w kòb. W ap vire isi, w ap fè isi. Oh. Oh. Woy, woy, baz, pito mennen m, w ap mennen m. Enben, pou m mennen w, pou m moutre w kay la, w ap ban m 50 dola. E pou w pale avè l, w ap ban m 50 dola ankò pou w ka pale. Epi 30 minit. 30, 35 minit. Dakò. Ou dakò? Wi. Enben, ou wè konbyen kòb li fè? 500 goud. Kòman 500 goud la? Ou wè kòb li? 100 goud pou m esplike w la. Epi 50 dola pou m ale. Monchè, bon pa esplike m ni, m ba nan esplikasyon m prale. Enben. Monchè, kenbe sa, ok, ok. Bon, ok, ban m esplike w, m ap esplike w. Ah, monchè, ok, baz, ou mèt kenbe sa, lè m kwaze avè w ankò, m ap jere w. E bagay sa twò piti, papa. Ah, monchè, man. An nou tou ka la kanmenm. Nan. Yo, avan tou wi papa. M pral, m, fò, kòb ou a pa ase men. Ou ban m yon ti kòb, ti kòb la pa ase. Sa w ap di konsa menm? Oh, bon m di w kòb la pa ase. M M ap fè w pale avè l, men a kondisyon. M ap ba w 30 minit la, ou konprann sa m di w la? 30 minit. Epi, wi, oh, e w ap di 30 minit, si m fè w pa ale, talè m fè w retounen. Bon, ok, baz, m cool, m cool. Wè, m pral pale a ti dam nan anvan m fè w antre la. Epi, depi w wè 30 minit la fè po w la, epi, m ap, mwen ka pral rele w, frè m. E pa gen kabann non. Sou chèz frè m. Kanpe la. Hey. Kòlon. Tankou moun sa w vin fè la? Ou ta renmen konn sa m vin fè la?